des déclarations sou lavi w, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, tout konplo, tout twou ènmi an te fouye pou tonbe ladan l nan, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, se li menm k ap tonbe ladan l nan. Nan nouvo depa sa, hey, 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 tout wont ènmi an te prepare, tout wont ènmi an te prepare pou ou menm, se li menm ankò k pran wont sa, ey. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w nan nouvo depa sa, ke w bay espri de maladi limit li, nan nouvo depa sa, ke w bay espri de peur limit li, nan nouvo depa sa. Mwen ta renmen w konnen ke ane 2024 lan se yon ane du point de départ pou yon nouvo mach. Ane 2024 lan se yon ane du point de départ pou yon lòt orizon. Pa antre nan ane 2024 la konsa konsa. Pa antre nan ane 2024 la san ou pa remèt vi w ak Bondye. Pa antre nan ane 2024 la san w pa konsakre w ak Bondye, san w pa lage w nan men Bondye. 2024, 2 plis 2 plis 4, li ba w 8. 8, c'est le chiffre du point de départ. 8, c'est le chiffre du sceau de Dieu. Lè n ap li nan Jenèz 17e chapitre, kote Bondye te fè alyans avèk pèp Izrayèl lan, nan vèsè 10, 12, nan 10, 12e vèsè. Ane 2024 lan, se yon ane du point de départ. Depi kounye a, kòmanse pa fè de deklarasyon sou lavi w. Pa antre nan ane 2024 la òdinè. Pa antre nan ane 2024 la senp. Pa antre nan ane 2024 la sèk. Depi kounye a, kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w. Nou pral kite 2023. Si 2023 ki se vizit des cieux sur la terre, e si latè jwenn vizit li pa syèl la, e ta dwe gen yon rekòmansman. E ane 2024 lan se yon nouvo kòmansman li ye nan lavi w. Ki fè depi kounye a kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w nan nouvo kòmansman sa, nan nouvo depa sa, ke tout vi de priyè ke w te pèdi, ke w rekipere yo dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nan nouvo depa sa, vi atachman w te gen avèk Dye, vi entimite ke w te genyen, vi meditasyon de la parole de Dieu ke w te genyen, nan nouvo depa sa, ke w rekipere yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w nan nouvo depa sa. Sèl moun ki gen dwa sou lavi w, li pa lòt, se Letènèl dèzame. Nan nouvo depa sa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke w bay maladi limit li. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w. Nan nouvo depa sa, ke w bay maladi limit li, ke w bay povrete limit li, ke w bay ògèy, jalouzi, ipokrizi limit li. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nan nouvo depa sa, anyen p ap fèt nan lavi w san ke Kris pa bay pèmisyon l. Nan nouvo depa sa, anyen p ap rive fanmi w san ke Kris pa bay pèmisyon l. Nan nouvo depa sa, kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w. Se pou w mache de viktwa an viktwa. Nan wout sa, ke anyen pa ebranle w. Nan wout sa, ke anyen pa distrè w. Nan nouvo depa sa, ke anyen pa fè w fè bak. Kòmanse pa fè de deklarasyon sou lavi w. Nan nouvo depa sa, se pou fikse zye w sou Jezi. Nan nouvo depa sa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke tout sa ènmi an te prepare kont ou, anhan, se li menm k ap tonbe ladan. Menm jan di nan Ezayi 41, le verset 10, ey, ey, car je suis avec toi, ne crains rien, ne crains rien, car l'Éternel des armées est avec toi. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tout. konplo, tout twou ènmi an te fouye pou tonbe ladan l, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, se li menm k ap tonbe ladan l. Nan nouvo depa sa, hey, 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 tout wont ènmi an te prepare, tout wont ènmi an te prepare pou ou menm, se li menm ankò k pran wont sa. Ey, kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w nan nouvo depa sa, ke w bay espri de maladi limit li, nan nouvo depa sa, ke w bay espri de pè limit li, nan nouvo depa sa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke tout sa ki anpeche w mache, ke tout sa ki anpeche w antre pi fon nan Bondye, ey, ey, ke w ba yo limit yo nan nouvo depa sa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Espri ki anpeche w avanse pi fon nan Bondye, ke w ba yo limit yo. Espri ki anpeche w mache de viktwa an viktwa, ke w ba yo limit yo. Nan nouvo depa sa, ke w sezi, ey, ke w sezi benediksyon, ke tout benediksyon ke ènmi an te vòlè, nan nouvo depa sa, ke w rekipere yo dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w. Pa antre nan ane 2024 la òdinè. Pa antre nan ane 2024 la senp. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w. Espri ki anpeche w avanse a, ke w ba yo limit yo dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Espri de pè, espri ki anpeche w reyalize pwojè w yo, espri de povrete, ke w ba yo limit yo, espri ki di w p ap janm anyen, ke w ba yo limit yo, espri de reta, ke w ba yo limit yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, espri de mansonj, ke w ba yo limit yo nan nouvo depa sa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Peche ke w di w ap kite de tanzantan, w pa ka kite l. Nan nouvo depa sa, fè de deklarasyon sou lavi w. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou kite l la. Se pou antre jan ke Bondye vle pou viv lan. Se pou viv li dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w. Se pou antre nan destine w, nan nouvo depa sa. Gade, se pou mache de viktwa an viktwa. Car Letènèl di nan Jeremi, nan Jeremi chapit 29, li gen pwojè ke l gen pou nou, se pwojè de pè e non de malè. Kòmanse fè de deklarasyon sou lavi w. Pa antre nan ane 2024 la senp. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nan ane 2024 sa a, nan nouvo pwen de depa sa pou yon lòt mach, pou yon lòt orizon. Pran anpil prekosyon. Fè anpil pridans nan wout sa a. Fè anpil pridans. Pran anpil prekosyon. Evite de bagay ki pa nan volonte Bondye. Evite de bagay ki pa fè Bondye plezi nan wout sa a. Fè anpil atansyon. Sa ka rive ou gen de moun ki nan antouraj ou, si ou wè y ap fè de bagay ki pa nan volonte Bondye, evite, pa fè de bagay ki pa nan volonte Bondye, evite fè yo, evite fè zewo tounen nèf, pa fè sa ki pa nan volonte Bondye. Nan nouvo depa sa a, ke w fikse zye w sou Jezi, ke w antre nan Bondye pi fon. Pa fè zewo tounen nèf, pa fè bagay ki pou fè lòm plezi nan wout sa a. Pran anpil prekosyon. Mwen swete w yon bon pwen de depa pou yon nouvo mach. Mwen swete w bòn ane 2024. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, que Dieu vous bénisse abondamment.